Hello hello guys, kòman nou ye? M espere nou tout anfòm e an plèn fòm. An depi de tout sa k ap pase Ayiti yo, m espere kounye a tout moun kòmanse pran ti kouraj paske le malè deja fèt, nou pa gen anyen nou ka fè pou anpeche sa k fèt la fèt, nou pa gen anyen nou te ka fè pou anpeche l te fèt. M espere kounye a tout moun kòmanse reziye yo ke nou pèdi ex prezidan Jovenel Moïse e ki te trè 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 chè avèk an pakèt moun e byen ke pou de seri moun li te se yon bèt nwa malgre gen anpil tou ki vin kòmanse wè se yo ki te nan fè nwa. Ok, se pa de sa nou vin pale jounen jodi a, se Team Fedlion ki chavire rezo a tèt anba jan m renmen di l la. M te chwazi fè silans, m pa t chwazi edite pyès videyo de sa paske rezon, m sonje kòman Kalezo avèk Widiana te pran rezo a pou yo pa twò lontan, m mèt di mwa pase a, kote anpil moun t ap joure, anpil moun t ap di tout sa yo panse, tout sa yo vle, e mesyedam sa yo te chita yo t ap ri nou. Paske poutèt kisa yo te use brain yo pou yo te fè lajan sou nou epi nou menm yo mete nou nan goumen. Menm jan avèk politisyen Ayiti yo, y ap fè lajan epi yo mete ti pèp la, ti egare yo nan goumen, youn touye lòt san advèsè epi yo menm yo byen alèz. Pitit yo byen alèz, mari yo byen alèz. Ebyen se sa. Anpil fwa, nou foure pye nou twò fon nan relasyon moun. Poukisa? Paske anpil fwa de seri bagay ap pase, nou pa byen enbite yo. Nou pa ka di byen, pa di mal. M tèlman sezi wè tout medya ap pale de Fednaelle et Lion. Kounye a nou pran moun yo nou divize team nan an de. Li te team Fedlion, kounye a la se Fedglo epi m pa konnen ki Lion kisa l ye. Anpil fwa li pa mande pou nou twò antre pye nou twò fon nan relasyon moun yo konsa. Paske moun yo, se yo menm ki te prezante nou koup lan, ok. Si yo pa t vle nou ansanm, jiskaprezan pa gen moun ki t ap konnen si yo ansanm. Alò, si se yo ki te prezante nou tèt yo, vin gon bagay ki pase, m pa kwè li fè sans non jan nou pran l lan, jan tout moun, on pati ap joure Fednaelle on bò, on pati ap joure Lion on bò. Dèfwa, lè bagay ap pase nan relasyon, lè nou pa konn sa k ap pase antre de moun yo, sispann foure pye nou twò fon nan relasyon moun yo. Tout moun ap poze w sèl kesyon. Èske se Lion ki antò? Nou pa konnen. Èske se Ti Linèt ki antò? Nou pa konnen. Èske se Fednaelle ki mal aji? Nou pa konnen. Se menm kesyon sa a tout moun ap poze e nou pa ka arive jwenn e vrèman repons la. Antouka, sèl sa m ka di, nou tout ap still rete branche pou nou wè èske se yon buzz k ap fèt oubyen èske gen reyalite nan sa k ap pase jounen jodi yo. Men pou mwen menm, m kwè Fednaelle pa yon fi ki ta sipoze nan fè buzz pou nivo l rive la a kounya. Antouka, m pral fè nou viv ti videyo sa a, m panse anpil moun ka te gen chans wè deja. N ap gen chans pou nou tande kòman Lion t ap bay kèk esplikasyon. Mèsi. Si li renmen ex fiyanse m, donk chak lè m di l kote n ap pou li sa fè m mal. Bon. Sispann a bagay sa. Wi, manzè gate tèt li vrèman, wi, kraze tèt li. Bon, e ban nou ti Lion, Lion, Lion. Lion, talè, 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 Lion. La, m p ap dakò avè w. Non, m pa pral pale de afè de pòm. Non, se yon kesyon m gen pou ou, wi. Èske, tann, tann, talè, Lion, talè, Lion. Sa m pral di w lan vrèman enpòtan. Èske ou menm avèk Fednaelle wè gon chans pou tounen avè l? Èske w, si l, èske ou wè ou menm de kote pa w ta renmen tounen ak madanm ou? Monchè, ban m di w. Sèl sa m ka di w, m still, sèl sa m ka di w, nan moman m ap pale avè w la, m still renmen Fednaelle. M pa ka di wi, m pa ka di non, men lefètke gen lanmou tout bagay posib, sèl sa m konnen. Ou vle tounen avè l? Donk, m di w sa wi baz. Mwen di w sa. Sèl sa m ka di w, nan moman sa m ap pale avè w la, m still renmen l. Donk, m aprann konnen depi gen lanmou tout bagay posib. M pa di w wi, m pa di w non, men depi gen lanmou tout bagay posib. Bon, m ta byen renmen nou tounen, paske pa se gen dewa, m ta byen renmen sa. Epi, bon m di w ti bagay, gon bagay depi talè m wè w ap di, kan w potko rele m, ban m di w. Afè Fednaelle kouche a Rigolo a mon ami, sa m pa konnen l. Ok. E m pa kwè l. M pa konnen l e m pa kwè l. M pa konnen l byen di w, m pa konnen l e m pa kwè l. Wi, m ta pral poze w kesyon sa wi. Aprè Ti Linèt ou pa sispèk lòt nèg ankò ki koupe? Raz, pa antre nan lojik sa pou ap repete Fednaelle kouche a Rigolo sa e manti. Pa antre nan lojik sa. Men e afè e Fredly? Monchè, gen moun ki di lè m konn al nan tounaj, Fredly konn vin anndan, bon m pa ka, èske m ka di sa an kachèt? Bon, Fredly te ka vin lòt bò a. Si w pa la, depi w pa la monchè, ou pa la, moun ap vin nan kay. Men, men lefètke m pa la, w ap fè devin a, chak lè m pa la w ap vin, w ap fè sa a repetisyon, li vin parèt louch. Men sa pa vle di pou otan ke l fè yon bagay a Fredly zanmi m. Wi, nou pa konnen. E m pa kwè, m pa kwè l fè anyen a Fredly tou. M plis kwè Fredly ap regle afè soumoun li, l ap chache popilarite. L ap rantre anba fanatik Fedna yo pou yo ka ba l anpil kòb nan live pou yo ka fè jès avè l. Se sa m kwè. Paske Fredly, se konsa l ye menm. Li antre nan relasyon Brexx avèk Gaby, li kraze sa. Fredly antre anba Miss Boss, Miss Boss ba l mikwo pou l fè show, Miss Boss ba l tablèt, ba l telefòn. Menm postè li konn met dèyè do l lè l ap fè show a e Miss Boss. Apa pou, an konsa l fè. Non, fò m pale ak Jean Baptiste pou l pa fè. L al rantre machin sou Miss Boss pou l touye Miss Boss. Oh oh. Epi kounya pou wè nèg sa ka vin fè m lamoral, ka vin denigre fiyanse w pou ou, ou pa kanpe l. Enben sa ki rive kounya la, se, fò m pale a misye paske misye fè bagay avèk yon tèl otorite, li vin defann, non, misye frè m li ye, m konn pale avè l wi. So, sa e jan misye fè la, misye fè avèk yon tèl otorite, èske se Fednel ki te ba w dwa pou vin fè live la kont nèg la? Oubyen ou tèlman santi ou alèz nan kay la? Bon, mwen m konnen. Petèt se Fednaelle ki bal dwa. Si misye, se pa konnen. Paske gen nèg yo tèlman konnen fanm nan lanmen yo manje deja, ya fè kaka, konprann? Fò n pa, fò pa ranse avè w Lion. Non, moun ki bò w ye menm. Fò mwen limen lanp nan mouda nèg k ap kraze fwaye w, apa. Monchè, e mesaj mwen pou Fednaelle, si m di w, ou konnen m renmen w, e sa pa prèt pou l chanje, repanse bagay yo. Fè yon ti tan pa pale, pa koute fanatik k ap rale w nan yon liy pou w al di de bagay pita pou w regrèt, pita pou pitit ou ap repwoche w. Paske, m p ap ba w manti, si yon lè, pa respè figi w, ni sa ta antre a yon nèg nan kay la a midi, li sòti, a 2 zè li antre yon lòt nèg, se nèg al kouri dèyè l, li ka di manman, men kote w te di sou rezo a, ou fyè dèske w se bouzen wi, ou se yon bouzen eklere wi. La kounye a, èske w ka kouri dèyè timoun nan? Non, non. Non. Sa fè m mal pou Nissa. Mwen m di, lè Fednaelle di bagay sa, kot, èske timoun nan pa pase nan tèt li? Fednaelle cheri, pran fòm tèt ou. Pran fòm kò, pran fòm tèt ou, fòm sèvo, pran fòm tout bagay nan kò w nèt, mete w sou men w. Pa okipe moun k ap rale w nan liy pou di tenten, pi devan ou pa regrèt. Fredly, m ap di w sa cheri, Fredly ap use ou. E pa sèl Fredly non. On pakèt moun ap use ou. W ap wè gon pakèt moun, gon pakèt medam k ap pran pòz li zanmi l ki kontan avè l. W ap wè, w ap wè. Bon, m sot poste yon videyo Easton fè la. Kote Easton nan machin ap di konsa, avan m kouche avè w, fòk ou ban m seriz, fòk ou ban m levi, fò achte yon weti pou mwen sou pèg la. Kòman, kiyès ki di sa? Kiyès ki di sa? Islande. Youn nan medam k ap pran pòz k ap sipòte l yo. Epi moun ap sipòte la fini yon bagay li di l ap di l pou l fawouche w. Pou m demoute Fednaelle, Fednaelle m pa konprann tèt, m pa konprann sa k nan tèt li. Sa byen fè m mal. Imajine w, mwen m toujou renmen Fednaelle. Chak lè moun ap piti l ap di l bouzen, sa fè m mal menm. Sa pa ka pa fè m mal. M konprann ou, m konprann ou. Se sa l ye wi, se sa l ye. Dakò. Donk, Fednaelle, m ap toujou la pou ou cheri, ou konn sa, e m ap toujou la pou timoun yo. Nenpòt sa k ta genyen, pa ezite kontakte m. So Fednaelle m panse ke ou anba live la ou tande, Lion pale avè w, li still renmen ou, tounen back al jwenn nèg ou, nou vire paj la, sa fini, e tap bon, tout bagay fini paske kounye a lè w pou kò w la kounye a vrèman vre, sa m di non la, m di gon pakèt bon moun kap vin pran pòz sipòte w, yap itilize w. Paske m wè w se yon moun ou pa gen matirite, ou wè w se yon moun ou pa gen matirite. Ou bezwen moun ki pou kanpe avè w. E ou gen timoun, pa pran nèg pou ou, men pou timoun yo tou. Timoun yo bezwen siveyans. Chak swa, chak swa, timoun yo ap di manman kot patnè, se patnè yo rele m, y ap mande l pou mwen. Sa touche l, sa fè l mal. Li ka pa di sa men sa fè l mal. Moun sa yo, moun sa yo jounen jodi a k ap pran pòz defann Fednaelle la. Plizyè fwa m manke mouri pou Fednaelle. Èske se yo ki te manke mouri? Non. Plizyè fwa yo ban m kout maji pou Fednaelle. Nan live ap di Fedna kap pòs kap di Fedna cheri Fedna sesi lela yap fè live yap di nou menm men kijan nou ye se bouzen nou ye ban nou elevi yap tout sou li an menm tan ankò Fedna baz Fednaelle pou kont li tout moun sa pou papa Fednaelle yap chache popilarite Fednaelle pou kont li se sèl mwen ki ka Fednaelle vre tande raz map di sa jiskaske m antre anba tè se sèl mwen ki ka Fednaelle vre tout lòt moun ka Fednaelle kap chache popilarite se sèl mwen ki te kanpe avèl vre 2 a pyeje menm. Ki fèl pran fòm kòl m Fednaelle megri met kè kontan Fednaelle manje Fednaelle vin bèl Fednaelle vin gwosi m pran pa Fednaelle kounya pou m tande se mwen ki pat vle Fednaelle lè Fednaelle te nan pwoblèm kote nou te ye wi moun Facebook se konsa wi ou konprann sa fè a mwen jwenn yo a Fednaelle mwen jwenn yo a Fednaelle wi Si m jwenn moun nan avè nou, e m jwenn moun nan nan eta k pa bon an, nou p ap itil li anyen. Si m fè kou m vin avè l la, m chanje l, mete l nan lòt nivo. Kounya se pa paske se mwen ki te bon pou li. Epi kounya n ap di mwen pa t bon pou li. Lè bagay yo pa t bon te la. Lè bagay yo pa t bon, li te kouche l malad, nou pa t la vrèman vre. So dèfwa diskisyon an fèt, li pete sou Facebook. E se byen pou nou di. So m byen kontan e Lion vin la. Paske m ap poze de ti kesyon mesye pyeje l tou. Misye kanpe djanm wè l renmen fanm nan. Medam e mesye, Nou wè nèg la renmen fanm li toujou. Non monchè, si m ta kanpe m ta di w m pa renmen Fednaelle manti menm. M wè nèg la renmen fanm li. Premye fwa, sa premye fwa sa rive nan vi m baz. Pou m te livre m avèk yon fi konsa. Fednaelle konn malad baz, m pa, m toujou met senk fèy, m nan tout lari ap chache fèy. Bouyi fèy, met anba pye. M toujou met senk fèy baz. Tèlman m sansib pou Fednaelle baz. Lè konsa kot moun sa yo konn ye? Kot moun sa yo konn ye? Kot Fedly te ye? Kot Shabba, kot Fedna te ye? Kot fanatik sa yo te ye? Fednaelle konn manke mouri baz se mwen byen tap kouri lopital kot moun sa yo konn ye? Map riske vim inè dezè di maten nan lari map li konn dezè di maten inè di maten map bwote mèb nan lòt kay la met nan lòt kay nap chanje kay kot moun sa yo te ye? Kot moun sa yo te ye? Map reziye m bese sou frechè m pou m ede fè pou nou fèmen kay. Kot moun sa yo te ye? Moun ok moun sa kap rale tout kòb sa nan pòch yo pou yo fèmen kay yon fanm. Kote yo te ye? Tout depans sa fèt nan Fednaelle. Kot moun sa yo te ye? Fednaelle ap kraze karyè l si l koute moun sa yo. Fanatik tèt pete sa yo. Baz ou wè ou wè ou wè yon bon fanatik? Ou wè yon bon manman? Se manman timoun nan fè yon bagay li ba l yon bèl tap sou do men. That's it. Timoun nan pap fè l ankò. Ou wè timoun ki pi gate yo, se timoun lè yo fini joure yon moun, yo fè yon dezòd, lè yo pot manman plent, manman joure moun nan met dèyè l. Timoun nan di, a bon, m pral fè dezòd kounya a se manman m k ap kale m. Timoun sa yo toujou pi gate nan zòn nan. Men ou wè, lè timoun nan konnen si l fè yon dezòd, manman ap kale l, li limite. E menm lè timoun nan ta maledve, men lefètke moun nan konn manman pa sitirè, y ap di konsa, a! Li maledve vre wi, men kòm manman l pa sitirè l, ann fè sa pou manman l, paske manman pa sitirè l. Men lè w sitirè timoun nan kounye a, tout moun nan zòn nan ap di, a, manman l sitirè l, li maledve, m p ap di anyen. Ou wè? Sa di, moun yo ap rale Fednaelle nan vye limit, nan vye bò. Li pa konn sa, li antre nan lojik sa. Non men, bagay ap mal pou li, sa m fè m mal pou li. Sa m fè m mal pou li. Men de kote pa w, èske ou pa gon ti eskiz ou ta renmen di la pou Fednaelle ta tande? Èske de kote pa w menm ou pa san, ou pa, de kote pa w pa wè ke ou gen ti tò tou? Ou te ka admèt ke ou fè tò de kote pa w tou? Ou gen tò pa w? Frè m, nan relasyon tout moun gen tò. Nan relasyon, mwen pa di bagay ki klè, ki pi klè, ou wè lè yon relasyon kraze, franchman, globalman, pa gen tò rezon, tout moun viktim. Men èske ou pa santi, èske ou pa santi ou gen tò dèske ou pibliye screenshot ou menm, li menm avèk ti linèt yo? Non, m pa gen tò. M pral ba w kote m pa gen tò wi. Nan sans ke sa fè m mal, m admèt ke m pa t dwe fè l, m mande eskiz mwen deja. Ok, ok. Men, m pral di w kote m pa gen tò. Ou konnen jounen jodi a si m pa t pibliye bagay sa yo tou frè m, jiskaprezan m ap pale avè w la, moun yo t ap still lapide m. Ok. Paske yo pa t ap janm konn vrè rezon an. E m lage l, se paske m panse lè yo konn vrè rezon an, yo pral di Fednaelle ou tò wi. Fednaelle menm pral repanse bagay yo. Gade, yo still ap apiye Fednaelle, Fednaelle menm dakò apiye. Paske mwen m toujou di tout moun sa. Depi m ap fè yon bagay ki mal, ki pa bon, ki sal, ou zanmi m ou apiye m, kou m gen konsyans m gate zanmi avè w paske m wè ou pa ka mennen m lwen. M gentan wè ou pa ka retire m nan fènwa mete m nan limyè. M wè m pap gen avni nan men w kòm avè w si m gen w kòm zanmi. Paske m pa ka fè sa k mal la pou w ap aplodi m. Fò lè m fè sa k mal la pou w ka di m non, sa pa bon fè la. Se sa k yon zanmi. Se sa k yon bon fanatik. Tout moun se yon pakèt fo fanatik, yon pakèt fo zanmi yo ye. Fednaelle gen pou l wè l si l pa pran men l. Men m ap toujou la pou li. Nenpòt lè l mande m èd mwen, it's ok. Timoun yo bezwen pou timoun yo, it's ok patnè m. Men mesye pandan ke w ap tann li. Di sa pou mwen, Ras, Ras, di sa pou mwen. Non, li anba live la, li anba live la, w mèt pale. Li anba live la wi. Non, non, li pa anba, li pa anba. Non, li anba live la, depi w wè m di w. Live sa ka fèt la, depi w wè m di w Fednaelle pa ka pa anba live la, pa fè sa frè m. Li pa anba l. Li pa anba l? M pral ba w sa fè l pa anba l. Paske fanatik tèt poul yo, gentan al fè tèt li, yo di l konsa Lion pral denigre l. Ki mwen ki Lion, m pa gen tanperaman sa. Kounye a la, sa fè l pè moute anba live la, se li gentan konnen m pral denigre l, li ka pè moute anba live la. Men l fè erè. M viv avè w, ou konn tanperaman m, ou konnen m pa konsa. Gen de bagay yon moun di.